Sa se vyann nan, sa se ti poul peyi yo. Li vrèman bon zanmi m, li vrèman vitamine. Ok, nou sot, nou gentan mete, nou ba l asid, nou vide ti vinèg sou li, sèl, sitwon, epi nou mete yon ti dlo pou nou chode l. Nou mete poul lan chode la. Mwen renmen lè l chode, gen moun ki renmen l konsa. Sa se pwa nou. Nou mete yon ti kokoye ladan l pou moun ki manje kokoye, nou mete l l ap bouyi la. Epi sa se ti engredyan yo, nou retire yo, nou gon ti bagay, nou mete li, nou mete tout ti bagay yo pre nou pou nou ka sèvi avèk yo. Epi lè n fini, n ap mete yo bak kote yo te ye nan plas yo. Sa se asid nou nou pral prepare la. Sa se yon ti tomat, yon ti zonyon, yon ti piman dous, ti zonyon mov, yon ti piman pike, epi epis nou, epi yon ti sitwon nou pral mete ladan. Apre sa, nou pral ajoute ti pwodui sa yo ladan, ok. M ap pran klas tou wi, sorry si n tande kèk ti bri. Premye sa nou fè zanmi m yo, nou pran epis lan, nou mete yon ti lwil ladan pou l ka ede l rilaks a bagay yo pou l byen antre nan vyann nan. Epi nou mete yon ti pat tomat tou pou ba l yon ti koulè. Epi n brase l a epis lan. Epi apre sa, nou pral mete sa yo ladan li. Nou pral mikse yo ansanm. Epi apre sa, n ap just ajoute poud yo. Ban m just montre nou ki poud nou pral ajoute. Nou gen sa se cayenne pepper ki se yon ti piman pike. Sa se zonyon. Sa se oregano. Sa se paprika. Epi n ap rajoute yon ti pwav. Sa se pwav lan. Epi nou gen, sa se seasoning nan, gen plizyè ti epis ladan. Epi sa se yon ti lay, ti sèl ki ladan. Sa se yon ti piman pike rache. Epi sa se pèsi sèch. Pèsi an bon pou nou manje l anpil. Li bon pou nou. Li pèmèt san nou kapab distribiye byen. Epi nou gen seleri a tou. Li bon pou sen nou, pou san, epi li bon pou ren nou tou. Moun ki gen pwoblèm kidni, seleri a vrèman bon pou ou, li ede w lave kidni w. Pèsi an tou, li vrèman bon pou ou, pou ou menm fi, lè w gen règ ou, ou kapab pran yon ti pèsi fre a, ou bouyi li, avèk ou kapab mete yon ti dan lay ladan l, li kapab ede w lè w gen règ ou a vant fè mal. Pèsi an vrèman bon, li ede w pou distribiye san w. E nou gen ankò piman dous sa, vè lan, li vrèman bon tou, li fonn move bagay li jwenn anndan, tankou maladi k ap fòme, piman dous la fonn li. Li vrèman bon pou ou zanmi m, ok. Ok zanmi m yo, men kòman ti piman sòti. Nou wè li, sa se konsa. E asid mwen sòti, m fin prepare asid mwen la. M pral mete l nan vyann nan ki deja ap tann mwen, ok. Ok, pwa m deja bon, mwen pral pire pwa, ok. Ok guys, men kòman vyann mwen an vin sòti. Nou wè kòman l bèl, tankou l te kwit deja, li poko kwit. Mwen mete li ap fè yon ti swe la. Epi sa se vyann nan mwen fin mete ti epis la ladan, li vrèman bèl. Wè li guys? Ok, sonje m te di nou, mwen te ajoute tout ti poud yo ladan. Kounye a tan l la konsa, si m vle m ka fè yon ti ajoute kèk ti bagay sou li. M ka ajoute ti pwav sou li ankò, si m vle, m ka ajoute ti bagay pou ba l ti gou toujou si m vle. Men, si m pa vle, bagay mwen gentan ok la, byen gou, ap pran ti asid ladan l. Ou kite l pou yon ti asid avan ke w mete li bouyi. Nou konprann, guys? Ok! N ap wè talè. www.dat. Vyann mwen ap bouyi la. L ap pran yon bèl ti koulè. Pa bliye zanmi m yo, vyann nan dwe byen bouyi paske se pa poul blan li ye, se poul peyi a, tankou ti poul di anpil la. Fò m di w sa zanmi m, ti poul sa yo pi bon pou ou ke lòt gwo gwo poul la. M pa di w pa manje l, ou ka manje l, m manje l tou. But, sa pi bon. Li gen plis vitamin. Menm si yo menm yo gen pwodui chimik tou, men sa yo pi bon. Lontan, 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 li ka ede w, ti dlo bouyon an ka ede w. So, gen moun ki fè l de jan, gen moun ki fè, lè l fin fè sòs vyann sa, li fè sòs pwa kango a, li vide l ladan. Li vrèman bon, men gen moun tou ki fè sòs vyann li, li fè sòs pwa kango l, li fè diri blan. So, nou menm nou renmen fè sòs la separe, nou pral fè l separe, ok? La l ap bouyi la, Li poko kwit la, li manke yon bon ti tan ankò. Nou pral ajoute ti dlo ladann ankò pou l ka bouyi, pou l byen kwit, byen lage, epi se fann nan bouch. Si w manje piman, met yon ti piman ladann. Tèt chaje! Kounye a n ap mete ti poud ladann li. Sa se paprika nou. Ok. Nou pral mete yon ti pwav. Tou piti, ou pa met anpil. Nou mete yon ti seasoning. Ok, sa, yon ti seasoning. Mete yon ti garlic. Nou renmen mete cayenne pepper. Li menm, piman sa li bon pou tansyon. Si ou wè ou ta gen, ou anvi fè stroke ou pa byen, pran yon ti kal mete l anba lang ou, epi l ap desann li. Si ou ta santi tansyon an wo tou, ou pran yon ti kal mete l anba lang ou. E si ou ta santi tou ou sot fè yon gwo kòlè, ou pa byen, mete l anba lang ou, l ap desann tansyon ou a zewo. L ap desann li nòmal, ok? Li se cayenne pepper, nou kapab achte li. Sa se sitwon avèk pwav. Ok, nou wè sa se vyann nan, nou wè yon bèl koulè li genyen. Ok, kounye a nou pral prepare l pou mete ti dlo ladan l. Li nòmal la, kounye a l gen bèl koulè. Sa se sòs pwa k ap bouyi la. Nou mete ti pèsi ladan l. Nou mete piman, nou pike jiwòf mete ladan l. Nou mete yon ti mòso piman dous bouyi ladan l, yon ti wondèl zonyon bouyi ladan l. Epi, nou mete ti kèk nan ti eksetera sa yo ladan l. Pa egzanp, nou mete sa ki se garlic lan e lay lan. Nou mete sa ladan l. Nou mete seasoning nan ladan l. Complete seasoning nan sa, nou mete l ladan l. Epi nou mete yon ti pwav lan ladan l paske l ap ba l bon gou. Epi apre sa, nou mete yon ti zonyon ladan l. Ok, sa fè li byen gou. Si w vle, w ka ajoute sa, men pou paske w konnen nou deja mete li an ke, epi sa ti koupe, nou pa vle ti koulè parèt ladan l, nou pa mete li, ok? Guys, so nou mete ti bagay sa yo ladan l. Sòs m ap prepare la pou l al bouyi. Ok. Ok, guys, sa se sòs pwa. Nou wè sòs pwa, m pral montre nou sòs pwa byen. Men sòs pwa, nou wè, sòs pwa m byen pwès, nou wè. Manman fè sa gou anpil. Oh, wow, thank you, Jaina. Ok, guys, sa se sòs la, nou wè li. Sa se sòs nou, nou wè, gade. Chicken nan vrèman bèl. Li bon. Yeah, sa se sòs la. Sa, guys, sa se diri an. Nou wè diri an. Yon bèl diri blan. Sa se diri blan, sòs pwa kango, sòs poul peyi. Sa se manje peyi. Mwen byen sonje Ayiti la. Si m te Ayiti, m t ap fè ti diri a konsa. That's why mwen fè l pou m ka fè tout moun ki pa an Ayiti yo sonje Ayiti. Se pou sa nou fè manje sa, pou tout moun ki pa Ayiti ka sonje Ayiti. Sòs pwa kango, sòs ti poul di an, ti poul Ayiti an, epi diri blan. Hey guys, nou fè anpil manje paske m pral bay plizyè moun ladan ki ta renmen manje yon ti manje Ayiti. Nou fè l, mwen te vle ti zanmi m yo wè l. E kounya, talè nou pral separe pou nou manje. Sonje m toujou di nou sa, pi gwo regrè m, se ke m p ap ka bay tout ti zanmi m yo k ap swiv avè m. Ti sòs pwa m byen kole, ti sòs mwen byen gou. Epi, nou konn sa k pase? Li fon ti pike, l gen yon bon ti asid, li gen yon ti sèl. Li pa sale non, men l gen bon gou. Bon gou antre nan vyann nan, e vyann nan byen bouyi, l byen kwit. M ba l tan pou sa fèt. Bondye beni nou tout, guys. M ap tann nou ankò nan yon lòt ti videyo. Sa se ti pitit mwen, li di m li t ap fè manje avè m, fò l parèt dwèt li pou nou ba l like lan. Mèsi anpil. Pa bliye m ap tann nou sou pouvwa Bondye pou nou al gade istwa nan Bib yo avèk mwen. E rete ankò sou chanèl pa nou an ki se Maggie and Sophonie. Abòne avèk chanèl lan, pa. pataje l zanmi m yo, epi like pou nou. Ban m yon ti pous anlè. Tout moun ki renmen ti manje a, ban m yon ti pous anlè. Sa se pa yon manje espesyal, men sa se manje espesyal pou moun ki pa wè peyi a lontan. E pou sa nou fè l, ok guys? M espere ke chak moun pral fè ti diri sa ki sonje ti manje sa Ayiti, ok? Wow guys! Men manje a, men diri a, m pa konnen si dekorasyon an bèl, si nou wè dekorasyon an bèl, banm yon pous anlè, tou abòne, tou pataje l. Wow! Kilè pou mwen pou m ap manje manje sa? Oh my God! Ti pitit mwen tou met de men l anlè. Gade non, sòs pwa kango peyi, yon ti diri blan, yon ti sòs poul peyi. Nou wè kouman sòs mwen bèl, bèl koulè, vyann mwen pran bèl koulè. Oh my God! Epi tou dekorasyon pa manke pa bèl. Oh wow, yes! Epi sa k pi bèl la, tout timoun mwen yo k anba live la konn fè l konsa. Oh wow! M swete nou enjoy ti videyo a zanmi m, m swete nou kontan, m swete nou renmen l. E tout moun ki renmen l, fin gade l, abòne silvouplè. Bondye a beni nou. Hey guys, pa bliye banm yon pous anlè, yon like, yon kòmantè, epi tou share li, pa bliye, m konnen nou konn fè manje sa yo tou. I love you guys. Sa se Sofoni nou, pa bliye se Maggie and Sofoni. Si nou renmen Maggie, nou renmen Sofoni, bann ti pous anlè a, abòne, pataje l. Bondye beni nou, na wè ankò nan yon bèl ti bout videyo. Pa bliye m ap vini ak atizana pou nou. M pral moutre nou kòman pou nou fè kèk pwodui atizana. Epi n ap gen manje atizana epi konsèy sou chanèl la. N ap gen plizyè bagay n ap pote pou ou. Prèske 3 gwo bagay sa yo k ap pote pou ou, guys. Nou renmen w anpil, ok? N a wè nan yon lòt ti videyo. Bye. Ok guys, sa se yon bon ti diri peyi. Yon ti diri blan, yon ti sòs pwa kango, yon ti sòs vyann pou peyi di an. Nou fè ti manje sa pou tout moun ki sonje Ayiti. Pa bliye, Ayiti kounya la, l ap soufri, guys. Ayiti ap soufri, Okay ap soufri, Jeremi ap soufri, tranbleman pase epi lapli. Nou tout ki sonje peyi nou an, gade ti manje a, n ap sonje Ayiti. Nou tout ki pa an Ayiti. So, nou fè l pou nou ka montre kòman nou sonje peyi nou, kòman nou te konn manje nan peyi.